Poukisa w kidnape Nancy e tiye l? Bon, se lè m al pran l lan, m wè se li m al pran, se pa mwen ki te an chaj sa. Wi. E ki jan w antre kay moun yo? Ou te konn antre kay moun yo dabitid manje avè yo? Non. Ki rapò w te gen avè yo? M pa t gen rapò avè yo non. Ou pa byen a papa Lency? Wi. E pa ou k ranje machin pou yo? Wi. Se sa k fè l te fasil tou pou pran Lency? Non. Ou te vyole l? Sa k fè l te fasil pou te ka pran l? Kiyès ki te vyole l? Pèsòn. Kòman planifikasyon an te fèt pou n te al pou te al pran l, pou konn kote l te ye? Bon, planifikasyon an se te Roland, Guerrier avèk Edison. Ou t al nan antèman Lency? Wi. Ou kriye tou? Kòman w te santi w? Trè mal. Èske w kriye tou lè w nan antèman Lency? Wi. Ki lè w konnen Lency mouri? Mwen konnen lè l mouri, lè yo toufe l lan. Jan bagay sa pase a, se sèl Soso nan ki ka esplike l. Men mwen menm, e pa yon bagay m prèske, sa vle di m patisipe wi, men e pa yon bagay m konnen de li prèske. Ki wòl ou jwe? Non, wòl mwen te jwe nan yo te ban mwen, se mwen ki te touche pou yo. Konbyen kòb ou te touche? 100 000 dola. Dakò. Wi. Kote w al pran kòb la, Soso? That's it? Kote w t al pran kòb la? E nan Dikinya. Dikinya, ki moun ki te ba w kòb la? Non, m pa konn moun nan. Epi lè w pran kòb la, sa w fè? Non, sa ban nou pran kòb la epi aprè nou separe. Lè yo t ap kidnape tifi a, kote w te ye? M pa t la lè a. Lè yo pral jete kò a, kote w te ye? Bon, dirèkteman, e fò mwen pale byen, dakò? Lè nèg yo fè, wi, dakò. Lè yo fè bagay la, pa gon nèg ki di pou l mouri. Dakò, kòmandan? Talè, n ap pale. Kounye a la, dirèkteman, kòman fè, kounye a la, lè n di Sonson, misye p ap ka mouri non. Kounye a la, Sonson di, non, si l pa mouri, l ap cho. Kiyès ki di li pa ka mouri a? Mwen menm ki di li pa ka mouri. Ou di Sonson sa? Wi. Sonson se chofè a? Wi, mekanisyen ki konnen l lan. Ok. M di li pa ka mouri non. Li di non, si l pa mouri, l ap cho. Kounye a, mwen m konnen yo bay vag vre. Sa vle di misye ke yo retire kò w. Ok? Donk yo retire kò w. Epi aprè mwen menm, bon, sa m ap ta fè w big la, gwo nèg lan. Big. Wè, gougou a. Epi mwen ak misye nou vire nou ale. Ok, m panse yo bay vag. Epi aprè yon ti tan, misye parèt deyò a. Li di konsa, li fè fen ti pitit la. M di, Sa l di? Oh! Li di l fè fen an. M di, oh! Ki moun ki di sa? Sonson. M di, oh! Mwen kwè misye, poukisa w oblije tiye l? Konprann? M di, poukisa w oblije tiye l? Ok? M di, poukisa w oblije tiye l? Sa m ap di an, menm Big ka pèse kò li konsa. Pou mwen menm, li pa t ap mouri. Pandan bouch li te tepe, epi te gen yon dòmi dous anndan, mwen depoze dòmi dous la sou nen l, epi li toufe. Epi kounye a nan Sonsonn li menm. Repete sa w di a, repete sa w di a. Mwen depoze dòmi dous la sou nen l, pase bouch li avèk zye l te tepe, epi li toufe. Ou toufe l, ou toufe l. Wi. Se ou ki toufe l? Wi, mwen menm. Wi. Jou a misye rele polisye a, ansyen polisye a, pou l te fè pran tifi a. Lè a m di non. M di misye pa fè sa paske paran tifi a twò alèz avè w, pa fè bagay konsa. Vrèman vre jou a yo koute m, yo pa t chwazi fè l. Se yon lòt jou, pandan m lakay mwen, misye rele m. Misye di, A! Pijon an nan men m wi. M di, Ki pijon l ye la? Misye di, A, Linse nan men m. M di, A, Sonsonn, ou konnen m te di w pa fè sa. Kounye a misye di, A, ou toujou ap pale tenten ou menm, padon wi. Kounye a m di, Ou pran l kanmenm? Misye di, Wi. Kounye a m di, Enben, kote l? Kounye a misye di, A, li nan men Geraldy e Lelanbi. Kounye a vrèman vre, li nan men Geraldy. Kounye a Geraldy veye l pandan plizyè jou. Kounye a, lè misye fin negosye ansanm avèk moun yo, se pa Sonsonn ki negosye non, Roland. Lè Roland fin negosye ansanm avèk moun yo, yo ba l kòb la. E Sonsonn genlè met a Geraldy yo di y ap tiye tifi a. Kounye a m di Sonsonn pa fè bagay konsa. Pito w pran kòb la, ou mawon w ale zòn Sendomeng, ou pa gen dwa tiye tifi a. Misye di m wi pa gen pwoblèm. Se rete m rete telefòn mwen sone misye rele misye di a, nou tiye l wi. M di oh! Tiye menm? Kounye a m di kiyès ki tiye l? Misye di a, mwen m a Geraldy ki met ansanm ki tiye l. Kounye a m di a, Sonsonn, sa e bagay moun anraje w fè la a wi. M di, to ou ta, y ap met men sou ou wi. Non, m pa bay manti, e verite m ap bay la. M di, to ou ta, si w arive tiye pitit moun yo, y ap met men sou ou kanmenm.